Just, m fè l wi. W achte machin sou, ou fè voye kòb w achte machin sou non. Non, machin nan se kòb te yo te ye. Paske m pa t. Ah, fò pa fè m sa, chanpyon. Wè lè m ap pale avè w, pale avè m reyèl. Dènyèman la voye swa 6000 ou 8000 ewo ba ou. Manti? Non. Konbyen? 2000 ewo. Ok. Èske, ok, kounye a, konbyen, poukisa ou pran plezi w? M rele w nan telefòn, m di w, yo ban m nimewo m. Konbyen kòb Vicencio te voye? 2000 ewo? Non, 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 8000, 6000 ou 8000 ewo. Non, 2000 li pa 6000, li pa. Konbyen kòb yo voye? Konbyen te? Konbyen yo voye ba ou? Konbyen ewo te? M resevwa sou Fantom, se 500 a 700 dola. Apre sa, se 200 dola. Epi fanatik, kòm se fanatik k ap fè jès. E pa fanatik fè jès. Ou di m nan nesesite fè bagay pandan w konn fè tout bagay nan nesesite. Ou bay zèl. Non, m pa bay. Zèl, non, m pa gen zèl. M pa bon, m pa. Pa kite m pale avè madanm nan. Kounye a kòman w santi w? Èske ou wè, èske ou kounye a ou wè nèg ki rele Dja ki devan w lan? Se pa vre? M saj ou konn èske m gen dwa sa? Non. La mwen. Non, m pa gen pou ba w sa menm. Ou se yon Ayisyen men si w kite Ayiti ou vin la, e la ou vin chèche. Men ou pa ka detwi yon lòt moun ki goumen pou l fè non l pou l fè lavi l. Men, m fò ba. Si m pa t padone w, pa t e pa konsa m t ap bagay monchè. Men m garanti w p ap kanpe. Non, mwen, m ap met ajenou m jere devan nou tout nan la. Si m kontinye nan nou twazyèm moun. Non, misye p ap kanpe menn. I know your type. M ap kanpe. M ap kanpe apati de jodi. M ap kanpe. Misye p ap kanpe. Jeneral la. Jan lwayal, jan. Pa jwe, kòman pa jwe? Fanatik yo ka poze misye kesyon tou wi. Fanatik yo ka poze misye kesyon. Poze misye kèk kesyon tou, nou menm fanatik yo, nou ka poze misye kèk kesyon. Ok, men sa m pa konprann. Poukisa lè yo rele w pou w bay bon nimewo? Si w ap fè yon fwod avèk nimewo pa w, ou pa ka kounye a vin bay bon nimewo, moun ka pase pou ti bidon. Bon, fanatik yo di la gras wa chaplèt yo di w la. Non, m pa ka pran jeneral la. M bay nimewo pou pwogram. Avèk lè. Èske w sonje konbyen fwa m pale avè w? M pale sou WhatsApp avè w, m ekri w, m rele w. Sa di pou m di w yo, men e jèn gason, m di w yo, e jèn gason e men, chak jou w bay tèt ou yon lòt. Mayo ka met papa m nan nivo li a. Yo, ou te di misye pa pran lari menm. Non, misye blese pa konsa non. Mwen poze la. Mwen pa ok. Mwen m di w bò men. Imajine w te nan plas mwen, m te nan plas ou. M ap fè sa kounye a, ou jwenn mwen, kisa w t ap fè? Ki reyaksyon w t ap ye? Pataje l, pataje l. Mwen si m te nan plas ou, m gen menm tanperaman menm. Ou pa gen menm tanperaman avè m paske sa w ap fè a m pa konn fè l. Si m te nan plas ou, m te kwaze l, m t ap fin, m t ap fin. Jeff, bagay sa yes. Non, men pa non, men non, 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 non. E pa mwen fè sa. Fò pa fè sa. Si m rele w depi lè m konn bagay la m ap rele w, m rele w, m ap pale avè w, m di w bay bagay sa a. Mete m anba vant, mete m anba vant ou paske. Oh, pou m mete w anba, sa w ap fè a la, w ap fè bagay mal sou nou pou m mete w anba vant, men, ah, monchè. M pa t ap janm fè sa. Bon, si w ka fè sa menm si yo te mete w anba vant ou. Mwen lè m te nan finansman Ayiti. Non, ou fè finansman Ayiti pou eta sa la, ou vin fè sa la. Chanpyon, ban m di w se pa, èske w vle tande? Èske w te nan, ban m bon pawòl. Ou konn konbyen derespektan m pran pou bon travay m ap travay? Non, yo pa bay misye kou, non, yo pa bay misye kou. Ou konn konbyen mizè m pase pou m fè non sa ki rele Fantom nan? Ou konn sa k fè m mal nan bagay la anba? Menm dechire devan Bondye m pa gen dwa kite anyen rive w fò w al lakay. Se non Fantom yo te itilize, pa t pwoblèm non menm. Ou ka fè pyès sou non bon non. Ou fè ak de nesans, ou fè lisans men li pa fè sans big man. Li pa bon. M fin fè l epi m moute isi, m pa moute a okenn pyès ki pa pyès pa m. M moute a se pyès mwen isi. Nou mechan anpil wi papa. Nou mechan anpil. Nan sa m ap fè a, m pa, wè m renmen w anpil. M renmen w. Ou pa renmen m monchè, m pa vle wè di ke. M pa renmen w nan sans ke. Pito pale w nan sans pa di m renmen. Chèche lavi m avan. Non men chèche lavi w pa ka. Mesye, wo mesye! Ah mesye, kite m pale la. Fòk pale mesye. Mesye ba yo, ba yo an dirèk. Ou wè mo renmen an pa mete l la menm. Pase si w renmen yon moun, w ap toujou vle byen pou moun nan. W ap pwoteje moun nan. Okontrè renmen, pa met renmen an. Baz, e ou konn kisa ki rive m tou? Ou chwazi move moun pou fè sa. Èske w sonje? sonje lè m pale avè w m di w m ap jwenn ou kanmenm? Lè m pale a misye, m di misye ou konnen m ap jwenn ou kanmenm? Sonje m te di w sa. Men ouvè sa trip ou vle, non, wi. Se yon silans. Gade jodi a m jwenn ou. Ou konn si Ayiti mesi m pa t ap touye w, m t ap pran w m rele lapolis vin fè mare w. Fout ou anndan. Paske wè, wè sa, wè Fantom sa patizan. Malgre m a 40 an, 20 an karyè m ap goumen toujou paske pou m pa nan fè bagay ki lèd, pou m pa fè bagay ki sal. Fantom, se sa, kote misye a la, ta mete l nan prizon, vre a m lage l nan prizon. Yeah, nou gen dwa fè mete w nan prizon la. Kote w ye la kounye a la? Mande paske m sa vini. Grenn bagay pou di misye Fantom. Èske w konn Fantom, w annafè avèk pi move grenn nèg ou konnen an ki gen plis move grenn nèg dèyè l? E se sa m renmen Fantom. Ou konn Fantom gen.